Fim sa soti nan nanm Ayiti e anba plim mwen ki otè l. Mwen se Jumelle Pluviose e sa m pote pou nou la pa sèlman yon istwa, men yon eritaj. Nan fim sa, w ap wè kijan chenn te kase, kijan dife ak lafwa te bay yon nasyon lib, e kijan yon senp bòl soup joumou vin tounen gou libète. Sa pa sèlman listwa, se yon memwa vivan ki travèse lanmè, ki monte sou tab chak premye janvye e kounye a l prezante sou ekran pou lemonn ka wè l. M ap envite nou gade l ak kè ouvè. Ann sonje l ansanm e onore lespri premye janvye. Sa a se Soup Joumou, kado libète Ayiti bay la. Chak premye janvye, ann Ayiti e nan dyaspora, tout Ayisyen reyini pou bwase yon soup k ap monte on vapè kon yon flanbo. Yo rele l soup joumou. Men gou l kòde ak istwa yon pèp ki kase chenn lesklavaj pou montre lemonn sa libète vle di. Sendomeng, pou Lewòp, se te la perle des Antilles. Koloni ki te pi rich nan epòk la. Plantasyon yo t ap founi sik ak kafe pou tout Lewòp pou satisfè goumandiz yo. Ekonomi an te depann de kò moun. Yo te trete moun tankou bèt, e britalite a se te yon bagay nòmal. Sa te kreye kondisyon kote rebelyon se te sèl chwa moral. Men, an sekrè, zansèt yo pa t janm sispann pratike kilti yo. An out 1791, yon rasanbleman nan forè vin tounen yon gwo sèman. Men rankont sa, se rankont yon pèp ki te pare pou pran libète l. Nou pap viv kòm esklav ankò. Nou leve e nou pral gomen bagay sa a jouk li fini. Pou zansèt nou, pou piti nou, nou prete tèt nou. Yo bay siyal, jadap boule, rebelyon an kòmanse. Rebelyon an te tounen yon lagè revolisyonè. Pami lidè yo, Tousen Louvèti, yon estratèj ki melanje talan militè l ak ladrès politik li. Fò n òganize nou pou n ini pèp la. Nou pral sèvi ak tout mwayen k posib pou n pran libète nou. Jeni Louvèti se kapasite l pou l transfòme yon revòlt esklav an yon lame disipline ak yon fòs politik. Nou p ap fout esklav pyès moun ankò, libète ou lanmò. Sa se te ti mouvman lokal ki vin devni pi gwo revolisyon ke lemonn janm konnen. Esklav yo fè 13 an ap goumen san kanpe, pa sèlman kont Lafrans, men kont Lespay e Langletè ki t ap voye lame yo sezi koloni an. An jwen 1802, Tousen Louvèti, lidè briyan sa ki te gide pèp la a endepandans lan, te pran nan pyèj ke Lafrans te pare pou li. Yo arete l, yo mennen l nan prizon an Frans, nan mòn ki fè anpil frèt, yo rele l Fort de Joux. Lè l reyalize sitiyasyon an ak kote lit endepandans lan te gentan rive, li deklare: Menm si n arete m, revolisyon ap kontinye kanmenm, paske fondasyon an solid, pepinyè yo deja prepare, yo anpil e yo toupatou. Lafrans, Espay e Langletè te pran gwo chòk an 1804, ak viktwa endepandans esklav yo ki chanje listwa di monn. Nou te vle libète, nou pran libète. Premye janvye 1804, Ayiti deklare tèt li lib. Se premye nasyon nan Nouvo Mond lan ki aboli lesklavaj pou tout tan. Byenvini a reprezantan nou yo, premye a soti ann Afrik. Ayiti, manman libète, lè pèp ou leve, ou leve pou nou tout. Ou montre chenn ka kase. Pou sa, Afrik remèsye w. Lè Simon Boliva t ap chache refij, Ayiti te resevwa l, ame l e fè l pwomèt pou l libere esklav kote l pran yo. San kouraj ou, anpil peyi Amerik Latin yo ta toujou koloni. Nou sonje e nou remèsye w. Ayiti pwouve anyen pa enposib. Nèg ka pran desten yo an men. Pou nou, Afriken Ameriken, verite sa chanje rèv nou pou tout tan. Nou onore w. Revolisyon nou an te pale atravè lanmè. Tout chenn ka kase. Klarte moral sa te nouri anpil mouvman, enkli pa nou. Lind kanpe ak rekonesans. Lè Grès t ap goumen pou libète l, Ayiti, jèn nasyon an danje, te sipòte nou. Nou rekonèt solidarite sa. Frè ak sè m, zanmi toupatou. Jodi a, pandan vapè soup sa ap monte nan syèl la, menm jan monte istwa yon pèp ki pa janm bese ba. 221 an de sa, nan menm jou sa, lemonn leve sou yon mirak. Yon pèp esklav ki bat pi gwo lame nan epòk yo. Nou pa sèlman pran libète nou, men nou reyekri sò tout nèg toupatou sou latè. Se pou lemonn sonje, Ayiti se premye ki anrejistre, pa sèlman nan lwa, men nan reyalite, verite inivèsèl sa: tout moun fèt lib e egal. Avan lòt yo te oze pale de li, Ayiti te pwouve l. Avan lòt yo te siyen l sou papye, Ayiti te koule san pou li. Nou se pyonye dwa moun, prèv vivan ke libète se dwa nesans chak moun. E okenn anpi, okenn lame, okenn chenn pa ka retire l. Libète nou te fèt nan dife ak lafwa, ak volonte fanm ak gason vanyan ki te oze di: libète ou lanmò. Yo te goumen pye atè, vant vid, men kè yo te plen, plen ak lanmou pou yon tè ki t ap vin lib. E konsa, premye janvye 1804, nou deklare devan lemonn, nou p ap restavèk a moun ankò. Pèsonn pa ka vann ni nou, ni pitit nou ankò. Koulè po nou pa pral nan chenn ankò. Jou sa, nou pran soup entèdi an, soup joumou, ki te yon liks pou kolon yo, nou fè y tounen afè pa nou. Nou leve l anlè e nou deklare nou se pèp lib. Depi lè sa, chak kiyè pote gou endepandans, gou pa gen defi pou nèg pa leve ak chalè inyon an. Libète Ayiti an pa t sèlman pou Ayiti. Viktwa sa demanti zafè blan siperyè. Li bay espwa a tout Afriken yo te rache Dafrik. Li enspire soulèvman nan tout Lamerik. Li bay refij a sa ki te goumen pou libète nan Amerik disid, nan Lagrès, nan tout kwen lemonn kote libète t ap soufle. Wi, wout nou te di. Wi, nou te pase anpil eprèv. Men nanm nou, yo pa janm konkeri nanm nou. E toutan chalè soup sa ap degaje sou tab nou, dife 1804 lan ap toujou boule nan kè nou. Jodi a, nou pa sèlman beni soup la, men nou beni kouraj li reprezante. Nou beni men ki prepare l. Nou beni zansèt yo ki pote l pou nou. E n beni jenerasyon k ap vini yo ki pral eritye tradisyon sakre sa a pou kenbe flanm nan vivan. Pou tout nasyon ki la jodi a, mèsi paske nou kanpe ak nou. Nou rekonèt san nou ki koule pou lemonn ka vin pi lib. Ann bwè soup sa ansanm kòm yon fanmi, kòm yon monn ki mare ak menm rèv, libète, diyite ak jistis pou tout moun. Nou rasanble isit la anba menm syèl la ki te temwen batay zansèt nou yo. Nan van k ap soufle, nan tè anba pye nou, nan tout gout dlo, nan lanmè a, prezans yo la. N ap rele sou kouraj ki kase chenn, sou sajès ki pa janm bese, sou lanmou ki te nouri espwa. Ke lespri sa rete nan bòl sa e nan tout moun ki goute l. Soup sa a se patrimwàn nou, se eritaj sakre ak trezò nasyonal nou. Anvan nou bwè l, nou beni l, paske li kenbe memwa libète nou. Tout frè ak sè nou yo, èske nou kwè libète se yon dwa? Èske nou onore kouraj sa yo ki mouri pou li an? Èske n ap kanpe ansanm jodi a e pou tout tan, kòm yon sèl fanmi pou libète? Avan nou bwè l, ann nou tout ansanm prete sèman libète a. Mwen bwè soup sa nan lonè zansèt nou yo. Mwen bwè soup sa pou kenbe kouraj yo vivan nan mwen. Mwen pral kanpe kont esklavaj sou tout fòm li. Mwen pral defann diyite chak moun. M ap pwoteje libète yo te akeri ak san yo a. M ap pase lespri sa a jenerasyon k ap vini an. Avèk sèman sa nou sonje. Avèk sèman sa nou ini. Avèk sèman sa nou viv lib. Soti nan zansèt nou yo a timoun nou yo, sa a se gou libète. Yo bwè ansanm. Lemonn rasanble bò yon bòl. Zak la senp, men li pwofon. Solidarite, memwa, yon sèman vivan. Si istwa sa a rete nan zo dòb ou, liv Gou Libète a ale pi fon. Soti nan jaden kann rive 1804, soti Ayiti rive Bolivar, Garvey, Mandela ak Gandhi. Yon ti nasyon, yon bòl soup, yon libète ki toujou ap voye onn li atravè lemonn. Renmen soup la, lè ou grandi, ou pral pase bay pitit ou. Manmi, li bon! Sot nan chan batay rive nan festen, viktwa Ayiti ap kontinye nan bòl ak nan chante. Resèt la s on memwa, fèt la s on leson. Ayiti bay yon leson ki di, men ki bèl. Libète pa bay, se pran l, kuit li e pataje l. Se pou n beni l, pwoteje l e sèvi l a jenerasyon k ap vini yo. Pou w sof plonje pi fon nan revolisyon Ayiti a ak istwa sakre soup joumou a. Jwenn liv Gou Libète, Istwa soup joumou ak eritaj mondyal Ayiti pa Jumelle Pluviose, disponib kounye a sou Amazon. Lyen nan deskripsyon an ak kòmantè ki pine.